Se di gade nan Etazini an, mesye, yon peyi mele. Kijan peyi a, sa peyi a gen? Ya degringole nan men nou, wi, men. Men pale m de peyi a, men, di m non. Ok, ok, pandan w ap di sa la, ki espwa nou menm ti jèn nou gen la? Espwa m gen, oh, m gen espwa monchè, bon m gen fanm men, m ap byen vire men. Oh, mesye! Yo, sa k gen la, B? Vin nan baz, mesye! Nèg mwen, mesye! Sa k gen la, frè? Poze, men. Poze, mesye! Se pa pase nan baz non, monchè. Sa w fè, cheri? Ou konnen m ap fè ti netwayaj anndan. Chita. Aprè sa, cheri, sa k genyen? Non, ou konnen. Sa vle di depi maten sa sèlman w ap fè? Monchè, ou konnen m pa ka kite kay la sa, paske nou pa, menm si nou pa gen vizitè, men nou pa janm konnen ki non moun ap vin kote nou. Cheri, m remake yon bagay nan ou, m felisite w anpil. Paske m wè a chak fwa ke lè m sòti al travay, lè m vini, m vin jwenn ou la. M pa wè w nan zanmi, m pa wè w nan makrèl, bagay wonn mò, twò senp. Wi baby, depi lè nou t ap marye, se sa w te bezwen yon fanm ki pa gen zanmi bagay sa yo. Si m di nou sa k pase la, n ap sezi, mesye. Sa w genyen? Mesye, pou la premye fwa, mesye, m wè yon bèl timoun konsa, mesye. Konn tande y ap pale de bèl timoun konsa, mesye. Wè fanm sa, ou wè anvan manyen l, ta sipoze lave men w. Sa w konn nan fanm menm? Pa fè sa monchè. Depi m wè moun nan bèl, wòch mesye se koupe dwèt mesye. Ou pa menm konn anyen nan fanm anpi lè ke ou renmen fanm ou wè fanm bèl. Pa menm, fanm ap mouri. An poze non mesye. Diskisyon nèg yo ap fè mesye. Diskisyon banal. Diskisyon banal bay fanm nan mesye. Yo, wè ou menm Didi. W ap pran menm lanmò a prezidan. Kòman? Bon Jovenel te mouri pou pouvwa, w ap mouri pou fanm. Ou se meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, ou se meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby. Tout sa m di w se sa ok. Bon, m pral fè yon sòti la wi. M ap rive nan biwo a la se m gon bagay m pral regle. M panse lè m vini n a pale de sa ok. Ou menm ap vini ou gentan ap soti. Ou konnen m pa gen tan. Oh, pa banm tan menm anndan kay sa. Cheri se pa fòt mwen, fò m travay, fò m travay ok. Si m pa travay kòman ok. Kòman m ap fè ba w kòb? Fò travay la gen plis enpòtans pase m pa vre? Cheri m pa di sa, men fò m travay. Ok dakò cheri, nou pa bezwen fè diskisyon. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. M ap tann ou pa rete ta non. Dakò cheri, m ap vini. Oh my foli travay nèg sa. Oh! Sa yon bèl ti gason k kanpe nan mitan ti pye sa oh. Ban m al fè yon rive sou li pou m wè. Pale de fanm mesye, pou dat m kanpe la menn, m pa janm wè fanm sa parèt non menn. Foli misye te gen menn. M ap tann mesye fò fanm nan vini mesye. Fò fanm nan vini, kote l ap vini an menn. Yow, pwopoze menn. Pa konn anyen de fanm menn, pwopoze menn. Oh mesye, an palan de sa, men fanm nan ap vini. Bonsoir les gars. Oh, bonsoir. Mesye, m te pandan m kanpe, pandan m ap, pandan m wè nou kanpe la, m ap pase la, m wè se yon bèl ti papi nou ye mwen kanpe la. Men yon sèl moun ki enterese m, pa gen yon lòt ki enterese m. Oh, mesye, e pa de fanm sa misye t ap pale a? Sa se yon mesye dam, wi. Mesye dam? Tèt ou genlè pa bon? Yon fanm m ye, yon gran diva m ye. Nèg m renmen an menm la, menm tan nou la. E pa peyi a rele non men nou mesye. E gason e menm jan boul ou genyen 2 boul. Manti ou vle teste m sa? Mwen m vle wè sa wi. Mwen pou teste w? Wi baby. Moun ki pral teste w e li ki te di yo bèl fanm. Ah men yon bèl fanm ye, son bèl fi m ye. Ah mesye, yon bèl timoun ye. Mesye. Oh, mesye, mwen ba nou ba sa pa negosye nou papa. Sòt konsa mesye, yon bèl timoun konsa mesye, mesye. Mesye, bèl timoun sa mesye. M pa vle l. Men sa son bèl timoun sa mesye. Sa son princess sa mesye. Mwen m pa vle l, m pa vle l. Oh bèl papi. M di w m renmen w bèl papi ou pa di m manyen w mete m kanpe. Se ou m renmen nan baz la la. Gade kote, chache kote grate w nan yo men. Kòman chache kote grate m nan? Bon se ou m renmen nan baz la. M ta di m renmen lòt de ti mesye sa yo, se ou m renmen nan baz la bèl papi. Mwen mesye, m kanpe, mwen di fanm nan bèl wi li pa renmen m, dat fòm nèg la renmen. Èske m byen renmen w? Bonswa, bonswa, sa gen la mesye? Yo, ou menm bezwen. Oh, anben n al pale men. Oh, gad yon mesye sou moun. Ok man. Oh, mesye nou pa kouri dèyè mesye a la, ou pa gen sou moun. Plas nou pa la non men. M lage nou frè. Oh, e pa tout ti mesye yo vire yo kite m kanpe la mesye. Kisa mesye yo fè m la? Epi tan yon gran diva. Ou pa pale avè m. M tande w men. Yo, Ou pa t menm rele ke nou tande. Monchè, konn madanm ou. Menm jou yè ke m marye a madanm mwen menm, honest, mwen renmen l anpil. Monchè, se yon fanm ke m fè l konfyans anpil. Tankou lè m al travay, m kite l la, lè m vini m jwenn li nan kay la, e pa yon moun k ap sòti, ki nan zanmi, ki nan, konn wè lè gen fi a, li nan makrèl, li nan sesi, non. Madanm mwen pa konsa, monchè. Men pandansetan menm, monchè, m bezwen pase yon tès. Men se ou menm ki m ap fè w fè. Tès de kisa, di m non? Jis dabò menm pou al koze avè l. Disparèt tankou yon stil bagay, m pral koze avè l. Men avan. W ap gade si l bon. Ya, se yon bon fanm li nan men m, èske tankou l pa yon move fi. M fè l konfyans wi. Men se yon bon fanm ki renmen sòti li ye. Li pa konn sòti bagay monchè. Li toujou ret nan kay la. Yo te di men l pa teste m menm. Enben ok. Enben wout pou di m la kounya la. Pa gen pwoblèm. Tout fwa ki renmen m ap fwa al lakay la. Bon. E demen, demen aprè midi, tcheke m tcheke m lakay la. Enben ok men. Ay di, yo ou konnen patnè m ou ye men, pa kite w desann men. Tcheke m lakay la men epi men n ap ba. Men pa gen pwoblèm paske demen maten ou moute men. N ap pale men. Oh a monchè. Ok frè. Yes. Ok. Nan demen maten, Didi leve, l al kay Kiki pou yo kapab egzekite plan yo te genyen an. Ann swiv kòman sa ap pase. Ou se meyè zanmi pou mwen. Ou se tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, ou se meyè zanmi pou mwen. Oh, sa k ap fèt baz? Dat m ap tann ou la menn. M t ap fè yon bagay men sa m poko rive sou ou. Yo, Didi, m ap prezante w madanm mwen. Bonswa cheri. Cheri se Didi. Cheri se zanmi m. Nou zanmi lontan. Konprann? Pase m yon ti, cheri pase m yon ti vizit la. Yo, Sa k pase menm? Yo, m anfòm wi menn. Pa di m anyen menn. M te di w t ap rele men m pa ban m. Yo, se pa t fòt mwen menm. M te vrèman okipe menn. Sa k gen menm? Cheri, ou sot fè kou sa menm. Sa vle di, mwen avè miche nou te lekòl ansanm. Mwen avè miche nou te lekòl lontan. Cheri, se bon patnè m ye. Yon nèg m fè konfyans anpil. Menm jan m fè konfyans konsa m fè miche konfyans. Non, ou fè, sa vle di jan w fè m poze fè kòman sa. Ou konn kiyès li ye, mwen m dat m al jwenn l nan kay aswè a, se kounya w vin fè m konfyans. M pa konn ki moun li ye, jis m ap pase yon lòt kote konn lè. Yo, konsa l ye menn, ou konn fi menn. Fi konsa l ye menn. Ou konn fi e konsa l ye. Konsa fi ye, pa gen pwoblèm non, ok baz. Menm si w fè m wont, cheri, m lage. Mèsi, m pa bezwen mèsi, w mèt ale. Cheri, se konsa menm pou w ap rele sou yon moun? M pa rele sou moun non, sof ke m pa renmen tanperaman w. Non, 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 m pa renmen l. Enben, jan de moun sa yo pa mennen w anndan kay la ankò, dakò? Cheri, m pa renmen l, ok? M pa renmen l. Enben, w ap renmen l. Depi w bezwen alèz mwen, pa mennen moun sa anndan kay la. Non, fòk konn kijan ke w ap pale avè yon moun. Kijan m pale ansanm avè l? Ou gentan di konsa, oh, kisa moun nan genyen? E poukisa ou pa di l pa gen cheve nan tèt ou? Cheri gade wè la kòmanse nève m la wi. Banm kite kawo a pou w tande. Pito ale vre. M mèt ale. Kòm ou pa konn fè yon jounen anndan kay la. Ale. M mèt ale. M pa wè w. Epi pa met pye w la ankò tande. Depi w vin ak fanm sa pa met pye w la ankò. Nèg yo ki te deja konn plan yo deja, Didi pa t janm al lakay li vre. Imedyatman Kiki desann, Didi tou monte al met pawòl sou fanm nan. Ann swiv kòman sa ap pase. Ankò. Sa n fè ankò mesye? Tounen vin pran dezyèm wont lan. Enben sou sa w pran wi. Ok sa ankò. Enben ou pa, se kòmsi se mari w t ap tann ale pou te moute. M pa oblije pran. Ou t ap siveye mari m pa vre? M pa oblije pran la se mwen ki pran. Sa w bezwen? Leve chèz ou, rale chèz ou chita, m tande sa w ap di m. Eskize m vin deranje w la paske mwen espri k mennen m la. Malgre ke m vin rive nan wout, m oblije mennen nou. Sa k pi enterese w la menm? Kay la oubyen sa ka rive ke w wè m rete nan yon bèl kay? Ou menm, ou menm ki enterese m. Talè, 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 sa m t ap di mari m nan? M te gentan wè yon stil dòmi tankou w pa t ka serye. Sa m t ap di mari m nan? Ou panse si m wè yon moun ke m renmen wè, jis m pa ka vin wè l, m pa ka di l sa? M t ap tounen mari m nan? Èske mari m nan ap renmen m non? Desizyon pa m. Ban m di w, mwen m pa janm de ou ankò. Ou pa janm soti menm? Non, m pa konn soti. Kòman sa? Ou se meyè zanmi pou mwen. Ah, kote mari m toujou. Ou se tout. tout sa mwen renmen. Ou se tout sa mwen bezwen. So, baby, E ou menm, ou poko janm anvi fè sa menm? Se si toutfwa m ta vin jwenn avè w. Oh. Ou so serye? M serye. Oh. M serye. Non, li pa posib. Dayè, ou se zanmi mari m, m pa kwè ke ap gon bagay konsa. Obligasyon, si toutfwa ou zanmi m zanmi mari w, pou m pa ka òganize yon pwogram avè w. Paske w ap konn pou ki rezon ke m fè sa. Pou ki rezon menm? Paske m renmen w. Ou serye? M serye. Ou panse sa nòmal? Se pa nòmal non, men mwen menm tou m enterese pou w menm tou. M te plante pou mwen. Serye, paske mari m te la, w konnen mari m te la. M pa t ka demontre w yon sans ke m te apresye w, men. M jwenn moun ke m renmen. M pa renmen m toujou la. Se jis yon moun ki ka pa renmen m. Non, m gentan di w sa ke m renmen w. Men, ou jis di m renmen m konsa, ben, ou pa di m ou renmen m, ou pa ban m okenn prèv, jis konsa, ben, paske m anvi, m anvi, m renmen w anpil plis, m anvi. Ki prèv ou vle ba m? Whatever, ben. Mari m pa la, ou ka mande m nenpòt prèv. Non, se ou ki fè desizyon. Ok, bye. Oh! Hey! Cheri. Sa k pase? Se istwa sa? Kòman se istwa sa? Ou pa wè se zanmi w nan li ye? Ou pa te mennen zanmi w nan la? M te mennen l la men m pa t mennen l pou sa la non. Ah ebyen, se yon pay ki rete anndan je m ap retire. Se yon pay? Yon pay ki rete anndan je m. Ok, ok, ok. Menm si w konnen se pay nan zye pou mwen tou. Ah bebe. Ou konn gen pay ki rantre nan zye w? M pa t konnen sa pou ou non. Nan eta sa w te ye la? Oh, ou pa fè m konfyans ankò? Oh! M pa fè m konfyans. Mezanmi, sa m wè a la cheri. Oh, ou pa fè m konfyans? Bebe, m di w se yon pay m ta. Plis se konfyans wi! Yo, m pa t konnen sa pou ou non frè. Gad figi misye mesye menn. Kosa w te ye la menn? Pwòp madanm mwen menn sa w fè menn? Yo anyen menn. Ah, wè menn. Wè sa m te ba w fè pou mwen an? M al fè l tande papa. Se pa mwen ki mal fè l, se kè m ki mal fè l. Anyen sa w fè menn? Kisa w te ba l fè? Pale, kisa w te ba l fè? Kisa w te ba l fè? Kòman menn? M pa t konnen sa pou li non. On bon tès m ba w pase madanm mwen sa w fè? Tès, enben si w wè sa w pèdi sa pou pèdi krab cheri a. Tès sa, nèg ou te voye tès m nan kounye a m renmen l. A vle di pou nèg sa w kite m? Wi, fò m kite w wi. Nèg ou t ap di konsa w ki gen djòl, ki gen sesi pou l ki. Ou pa kwè se sanblan m ap fè? Ah fanm! Men ki fè fanm konfyans? Ah wè lè w gen yon fanm, ou gen yon madanm ou, li sensè. Ah ou pa sipoze al pran zanmi pou al fè pase yon tès pou ou, epi pwòp zanmi an konn pran madanm, pran fanm nan nan men w. Sa w di? Humm sa pap janm rive m ankò. Kounya m pèdi madanm mwen. Oh Senyè. Ki mele pou tout egri k ap pale mal yo? Ki mele yo bliye tèt yo y ap mache sal yo? Ki mele m pa wè kisa mwen gen avè yo? Ki mele m gen gòd la pou regle avè yo? Ki mele.